Pral gen zen nan vil la. Ou konn sa l fè a? E pa nouvèl mwen w ap mouri baz. Hey! Epi gon vwazin bò lakay la bòkò misye. Li rantre anndan badi a. Li manje manje zonbi yo epi l bat zonbi yo. Zonbi poko ap pi renmen an, li kase kou l. Nivo sa, li rive lakay bòkò, li kase kou zonbi, li menm, li di yo pase. Pa ban m pale pè a. Ben li chache yon bonbon sèl men misye vin ak yon sachè sèl, sa m fè sachè sèl la? Mwen menm m pap deplase a ou pa ban m kòb mwen. Mwen kòb an m vin chache la. Konbyen kòb nou te bay achte? Misye pral kraze peyi a. 1000 goud. 1000 goud. E ou? 1500 goud. E lè kou fini. 1500 goud. Ou menm, yon ti bonbon sèl, 1000 goud. Wi, bon peyi a di pè a, mwen m. Hey, Bondye! Bondye Marie Joseph! Vwazinay yo! An jan, an jan nou pa rete isi la. M pran nan gonm. Sòti m la! M vin chache pè a. Kòb la m vin chache. Wi, e wè si w pa ban m kòb la m ap kraze espwa plat. Nou pa bezwen rive jiske la mezanmi, nou pa bezwen rive jiske la. Se pa li k ap pete. Bon, m pa vin ak anyen sou nou la, w ap pete bagay. Nou pa bezwen rive jiske la. Sèlman nou ka relax. Kòman ou fè relax la? Tanpe talè pè a santi wi menn. W ap pran sòt la? M gen ti, m gen ti kabrit la. M ap al vann li. Kote makoma ba nou kòb la. M pa ba nou jou, m pa ba nou lè. Non monchè, fò ban nou yon delè, ban nou yon delè, m dèyè kòb la ba. Non, m gen ti kabrit m ap vann, m pa ba nou jou, m pa ba nou lè, paske jis, jis bwa wouj m ap al vann li. Shit, m pa konprann lepè a menm non nèg, m pa konprann lepè a menm non. Mesye, pran ti pasyans pou mwen. Pran ti pasyans. Ou pa bezwen kraze espwa non. Pran ti pasyans. Ebyen, depoze sa n ap fè menm. Ebyen, n ap pase lòt semèn. Ou tande lepè? Dakò pitit gason m yo. Kenbe mo. Lòt semèn tande. M ap kenbe menm. Wè jan n fini, nou pa fini konsa. Enhen, m ap kenbe menm. Ebyen oke. Yes. Lòt semèn. Jan n ap bwè ni son ni san espwa. Lòt semèn. Se yo k fè sò tè sobe sou tè a. Ay fout!